Fò m di nou ke pral gen vòl Panama, pral gen anpil moun, yo gentan ap plen moun, yo di konsa, si se konsa yo oblije, y ap revoke, donk m pale de siperyè yo, paske anpil moun pral gen vòl Panama. Sa vle di mezanmi, menm si yo ta pran yon poz nan depòtasyon an, se pa kòmsi e fini l fini. Pral gen Panama, e yo te anonse n pou Kiba a tou, e se Kiba, Sendomeng tou. Antouka. Jodi madi 12 oktòb 2021 an, nou an dirèk nan ayewopò Tousen Louvèti, toujou nan kad depòtasyon yo. E wi, pa bliye ke nou te di w ke depòtasyon an l ap dire yon mwa ak yon semèn. E li te kòmanse 19 septanm. Nou poko, li poko menm gen yon mwa, paske jodi a nou 12, sa vle di gen, sa vle di depòtasyon an fenk kare kontinye. Gen yon avyon ki apèn ateri la. Avyon ki ateri jodi a, li soti Laredo, Texas, nimewo li se N 627 SW. E vòl jodi a, li gen 109 moun ladan l ki repati an 55 gason e 54 fanm. Men te genyen vòl, plizyè vòl ki soti Kiba, gen bato tou ki te vini. Anpil, te gen anpil, anpil, anpil moun ki te vini nan wikenn nan. Men samdi, dimanch, pa t gen depòtasyon, ni lendi tou. Donk yo rebalanse jodi madi a, ki se 12 oktòb 2021 an. Siperyè yo, yo desann sou tarmac lan pou y al resevwa moun yo. Gen yon avyon ki apèn ateri la. Donk nou monte live pou nou kapab viv evènman sa ansanm. Mèsi a ou menm ki deja la. N ap mande w pou pataje live lan pou nou, silvouplè, pou plis moun kapab wè l. Gen anpil moun ki di poukisa nou enterese avèk depòtasyon sa konsa. Nou se jounalis, premyèman nou fè travay nou. E se pa si tout jounalis te gen posiblite a, yo te, lè nou vini devan baryè a, yo te kite nou tout la rantre, e se chak jou, e tout jounalis ki t ap la. Lè nou vini, si yo pa kite nou rantre devan baryè a, nou pa kab vini chak.